Bonjou mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou kapab wè fanmi an reyini nan yon lòt dimansyon. An memwa de dat maryaj nou, alò nou reyini pou nou kapab fè yon ti dyaloge ansanm. Vous voulez parler chérie? Mèsi chérie. Mwen salye nou mes amis, jan nou souvan di l, jodi a se avèk anpil kontantman pou nou kapab reyini an famiy. Kote ke nou wè gen lòt moun ke nou pat abitye wè nan videyo yo, nou kapab wè yo prezan ansanm avèk nou la. Nou genyen òm klasik sa ki se bòfrè mwen, e nou genyen se papa mwen ki akonpanye nou, donk li vin pase yon moman ansanm avèk nou Brezil, an memwa de dat maryaj nou, jan madanm mwen di l, nou pwofite okazyon an pou li kapab prezante ansanm avèk nou, epi nou genyen Neybi ki se atis famiy lan, dizon se yonn nan biblo ke Bondye ban nou, nou genyen Princess Gabrielly ki la ansanm avèk nou kap ban nou plezi. Nou kontan donk pou nou kapab reyini an memwa de dat sa, de fason aske pou nou di Bondye mèsi tou. Poukisa? Paske si nou kapab reflechi, gen Nou pa konn konbyen famiy ki pran nesans aprè nou, ki pa egziste ankò. Yo brize, swa paske mari a pa kapab konprann madanm lan, oudimwens paske madanm lan pa kapab konprann mari a. Men nou menm, Dye fè nou gras, n ap viv. E n ap mennen yon vi ki pa mal, nou kapab di gras Bondye. Amen. Èske m byen di bòfrè? Wi. Paske nòmalman ou sot Ayiti ou vin pase kèk moman ansanm avèk nou la. Mwen panse si lè ou te parèt nan kay la epi ou te jwenn se joure, se batay, m pa kwè w t ap santi w alèz. Fò m di sa totalman, atravè fason ke m wè n ap viv an, e sa rann mwen totalman kopye sou nou, kopye anpil bagay de lespri. E m vrèman kontan dèske m te fè le deplasman m vin an Ayiti, m santi ke m rejwi e m totalman kontan. E bòfrè li ka vin wè nou jwi. Se menm jan tou, Swan, pou Papa m, se tankou papa m ta sot Ayiti la, li vini la, epi jan m di l pou bòfrè m lan, pou se pandan l ap viv avèk nou nan kay la la, pou se joure nou t ap joure, nou t ap batay, donk m pa kwè w t ap santi w. Non, sa se yon reyèl plezi, epi se yon jwa tou nan kè m. Donk se sa l ye, donk m santi m kontan, mwen rejwi, paske nou kapab di, cheri, 7 an maryaj, se pa vre? 27 jiyè 2013, 27 jiyè 2020, sa fè deja 7 ane depi ke nou te rann lanmou nou piblik. E nou kapab di 7 an sa se 7 an de gras, 7 an de jwa, menm jan nou te di, toujou di l, se la joie de la famille. Wi. Se yon gras. Anpil jwa. E se si ke non sèlman nou gen yon jwa nan kè nou k ap debòde pa rapò avèk anpil ane ke nou gen depi nou marye, e mwen gen yon lòt jwa k ap debòde nan kè m. Se kisa? Lage l. Malerezman, manman w pa la, li pa viv, men m santi m kontan, mwen gen anpil jwa paske papa w ansanm avèk mwen. Epi, Jwa sa ki ap debòde nan kè m nan, se pou m di Pay konsa. Alò, li pral ba nou non l talè, men se Pay ke mwen rele. Mèsi anpil, paske w te fè m kado potorik gason sa. Yon bo gason, e m di Bondye anpil mèsi, paske l te ba w fòs avèk kouraj, avèk entèlijans pou w te pran swen l. Jounen jodi a ki fè m kapab jwenn. Alelouya! Ki fè m kapab jwenn li. E m santi m gen yon lòt jwa ankò, cheri. Nòmalman, mwen menm tou, jan m souvan di l, mwen remèsye manman w anpil paske mwen santi vant li beni. Paske vant sa w sot ladann nan, se yon vant ki beni. E non sèlman ou menm, pou famiy ou an jeneral, frè ou yo, sè ou, prensipalman Jina, yo manifeste anpil respè pou mwen. Donk, m santi famiy ou menm se yon famiy de respè. E fòk mwen remèsye manman w tou paske mwen santi vant li beni. E kòm ou te di, Ou pa t ap di non papa m egzakteman. Kounye a m pral mande pou Pay bay vrè non. Paske mwen m tèlman gon respè pou li timoun, mwen pa rele l non l. Mwen jis ba. Wè tout mesyedam yo, tout bèlsè m yo rele l papa. Menm jan menm mwen menm m chwazi bay yon ti sinon ki se Pay. Mwen menm se Louis-Jeune Manis. Dakò. Papa Wilma. Se papa mwen, dakò. Wi, nou kontan. E yon lòt bò ankò, mwen santi m kontan paske jodi a, mwen m ap di m ap fete. Paske gen anpil moun ki panse fete se pil manje, pil, non. Fete se lè w gen yon jwa, se lè w anpè, ou trankil. Mwen gen yon jwa nan kè m paske m gen mon petit frère ki ansanm avèk mwen e M ap mande li pou l kapab di non. Nòmalman cheri eskize m men ta sanble ou pa mete Gabrielle nan fèt la paske mwen. Gabrielle li renmen kriye. Gabrielle ap distrè nan rido yo, li renmen kriye e gaz. Ok, ou mèt kontinye amor. Wè mwen sa di non mezanmi. Bon gade kounye a si nou pat fete l. Ann ale ann ale. Ann ale. Ann ale cheri ou mèt kontinye. Wi, m ap mande pou Ti frè m sa kapab ba li, bay non li, ok. Ey, eskize m, m pa renmen lè w ap di ti frè, di òm klasik sa. Jèn jan klasik. Ay, mennaj li pral kontan wi lè l ap gade videyo sa. Si m gen mennaj mwen poko konnen non. M panse ou pa gen mennaj freo. Ok, nan kite sa, n ap pale talè, n ap pale. Mwen pale, mwen pale. Non an se Louis Jean Fito. E di de Fito. Louis Jean Fito, di de Fito. Mèsi. Dakò. Ou kapab kontinye cheri. Donk, pandan ke nou sou tab la la, te m pwofite pote kèk konsèy m panse ki ap bon pou bòfrè m tou. Nou konnen, mwen vin konprann ke yon fanmi, de moun pa ka chwazi di bon, Jodi an, mwen, nou ta, nou anvi marye, nou anvi gen yon fwaye, epi yo leve demen yo fonde yon fwaye. Yon fwaye se yon bagay ki dwe fonde a baz de planifikasyon. Dakò? A, bon, si w pral di, bon, mwen wè zanmi m nan marye, mwen fòk mwen ta marye, mwen wè ti sè m nan marye, mwen pi gran pase li, fòk mwen ta marye, ou ka tonbe. Si ou wè yon moun ke ou kapab fè chemen sa ansanm avèk li, nou sipoze pran le tan pou nou kapab chita ansanm, pou nou kapab reflechi. E sa pèmèt mwen di w, mwen menm avèk madanm mwen, nou te inisye dyalòg nou, dimwens kòmanse dyalòg nou, se kote ke nou t ap travay, Paske nou t ap travay menm kote, nou te konn fè pakou yo, ale vini yo, ansanm, nou te gen tan devan nou. E nou, sa rann nou te konn kominike anpil. E sa, byenke nou te konn fè tout pakou sa yo ansanm, nou wè sa pa t sifi antanke de moun ki gen yon pwojè pou yo al viv nan yon fwaye. Dabò, nou pa t grandi nan menm lakou. Sa mande fòk nou pale anpil. Petèt, sa ke mwen te konn kiltive nan fami mwen, se pa yo menm madanm mwen te konn kiltive. Ebyen, poutèt sa, byenke nou te konn fè tout pakou sa yo ansanm, nou te chwazi omwen 2 jou nan yon mwa pou nou te konn chita, pou nou te kapab chita ansanm. Gabriel, li ap gade m la, wi. Li kontan tande papa l k ap pale. Pou nou te chita, pou nou reflechi. E nou konn fè yon jounen chita, lakay mwen pou n ap pale. E moman sa yo, mwen te gen ti frè mwen, kèk kouzen mwen, nou t ap viv ansanm. Pafwa lè yo wè nou chita andedan konsa, yo te konn tradui sa lòt fason, yo te menm konn ap pase nou nan jwèt paske yo pa t konn sa nou t ap fè a. Ebyen, jounen jodi a, si nou kapab reyini ansanm konsa la, se gras avèk jounen sa yo nou te konn. Bon, pandansetan, èske w sonje kòman nou te konn rele jounen sa yo? E nou te konn rele l journée de réflexion. Wi, journée de réflexion. E nou vin Brezil, nou vin avèk menm metòd sa toujou. A chak mo, sitou konnen Brezil n ap travay, nou pa gen tan, dakò? Nou pa gen tan. Gade l, m renmen l anpil. Gade l ap gade m. Nou pa gen tan. Nou chwazi yon jou omwen nan yon mwa, nou chita nan chanm nou, n ap pale, n ap planifye. Dabò, premye bagay ki genyen, si w chwazi yon moun pou w marye, m toujou di sa, depi w santi moun sa pa gen menm vizyon ansanm avèk ou bòfrè, nou mèt kanpe. Nou mèt kanpe. De moun ki pral viv nan yon kay nou sipoze gen menm vizyon. Dakò? Men pou kapab dekouvri ke si moun sa gen menm vizyon ansanm avèk ou, se atravè de dyalòg. Epi tou toujou bat depi nan renmen moun ou wè ou pral viv ansanm avèk li nan kay la pou l kapab zanmi w. Si l pa t zanmi w depi lè nou te renmen, se pa nan fwaye a l pral zanmi w. Dakò? Sa a se yon leson m tou ba ou. E deja mwen menm jan ke mwen avèk madanm mwen ap viv lan, mwen ta renmen pou w ap viv mennen yon vi konsa tou. Ban m bay yon ti konsèy tou. Epi tou, antanke sèvitè de Dye, menm si ou pa t sèvitè de Dye, ou menm k ap gade videyo a tou, toujou bat, menm si ou gen yon pwoblèm avèk madanm ou oubyen mari ou, pou nou pa dòmi, pou n kite demen si Dye vle pran nou fache. Se yon fason pou Satan pa rantre anndan fwaye nou nan mitan nou. Paske le pli souvan, nou konn fache ant mari avèk madanm, nou kouche, epi nou divize, nou bay edmi an yon plas nan mitan nou. Nou gen yon pwoblèm avan nou dòmi nou rezoud sa, lapè. Se poutèt sa, depi lè mwen mari m nou renmen nou di, mari m di, cheri, an nou bat. Menm si nou ta gwo ti fache, avan nou dòmi pou nou gentan rezoud sa. E nou toujou kenbe menm prensip la. E avèk konkou Bondye, sa poko janm. Epi yon lòt bagay, ekoute cheri, mwen koupe lapawòl la. Pa gen pwoblèm. Bat pou lajan. Pa mete divizyon nan fwaye. Gen yon pawòl madanm mwen te di lòske nou te apèn marye, li te di, cheri, se pou nou pridan pou lajan pa janm mete yon diskisyon, e pa janm mete yon diskisyon nan pami nou. Dakò? Pou l pa janm mete yon diskisyon pami nou. Sa fè pou trè pridan. Wè lajan li enpòtan nan fwaye w men se konsa tou li kapab brize fwaye w. Dakò? Nou pap fè video a twò long. Dakò? Mwen panse ti konsèy sa yo bon e pou ou menm ki la. E nou wè an memwa de dat sa nou pat ka pat ka nou pat ka pa fè ti video sa. E se poutèt sa nou reyini ansanm la. M panse ke moun ki pral gade nou yo, li bon pou ti mo sa yo ki degaje a pou nou kapab mete yo an pratik ou menm demen si Dye ve ki pral fonde yon fwaye. Donk, l ap bon pou ou, dakò, l ap bon pou nou paske li bon, yon moun ki nan yon fwaye ki pap viv alèz, se kòmsi yon moun ki nan yon prizon. Dakò? Se kòmsi yon moun ki nan yon prizon. Donk m panse se la ke n ap kanpe avèk ti videyo a. Se te yon plèzi pou nou te kapab chita ansanm, pou nou te kapab fè ti pale ansanm, epi nou pral koupe ti gato ansanm tou. Dakò? Tete chanpay. Nou pa fè fèt, nou pa fè fèt men kanmenm nou te kapab chita ansanm. Pou nou pran ti gato. Wi, se byen, se byen, dakò. Dakò, se te yon plèzi, se te yon plèzi, m panse. Alò, si nou te renmen ti videyo a timoun, si nou te kontan wè fanmi an, si nou pral di fanmi an bòn fèt, gade pa bliye kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like epi pataje pou lòt fanmi kapab wè. Se te fanmi w, Swanèz Louis et Wilman, la joie de la famille. Bye bye!